pral depan de lè w ap gade videyo sa a. Jodi a, mwen pase sou chanèl lan pou mwen remèsye chak grenn zanmi endistenkteman k ap ede n avanse nan travay la. E nou remèsye chak grenn zanmi ki ede n pataje e mizik sa ki se Mwen te avèk Jezi touche mwen an. Mwen santi e tout kantite e travay ke nou fè. Mwen remèsye nou e mwen wè devouman nou, mwen wè amou nou. Sa fè m plezi e m kwè Bondye p ap manke pa beni nou. An premyè pozisyon, m ap di Bondye mèsi paske li toujou avè m nan tout sa m ap fè e tout kote m pase. M ap remèsye e mari mwen e pou fason li toujou ap ankouraje m nan travay Bondye a, e espesyalman pou sipò li te ban mwen pou mizik sa a te ka rive sòti. Se pou Bondye kontinye beni l plis davantaj. E answit m ap remèsye Maestro Evenel Louissaint ak madanm li ki te bay tout tan yo pou sa te arive posib. E m ap mande a chak zanmi k ap tande m la a, pase sipòte maestro a pou nou silvouplè e sou chanèl sa. E non chanèl la se Ann Sove Fwaye Yo. E se non chanèl Maestro Evenet Louissaint an. Li genyen avèk li yon sè l ki chante anpil e ki gen anpil videyo l deja sòti sou chanèl la, sou menm chanèl Ann Sove Fwaye Yo, ki genyen pou non Sè Erlande Louissaint. Sè Erlande Louissaint, depi w tape Ann Sove Fwaye Yo, w ap wè foto l, e lè konsa se w ap fè konesans avèk la famille Louissaint. E k ap fè yon gwo travay sou chanèl yo a menm. Mwen remèsye l pou sipò ke l ban mwen. Mwen lage, pandan m lage videyo sa a, e mwen te avèk Jezi touche mwen an, mwen wè li sipòte m, e li pataje, li like, e li abone. Mwen di yo mèsi, mèsi anpil. Mwen pral site kèk non chanèl. Sa yo se kèk zanmi ki kòmante anba videyo m nan, videyo m te lage a. Yo kòmante, pandan zanmi sa yo kòmante a, yo menm yo gen chanèl pa yo. M ap kite non chanèl la pou ou menm k ap gade m la. E ou menm k ap tande m, ou va ale tape sou YouTube la non chanèl la ou wè ki moute a pou kapab sipòte zanmi an pou mwen silvouplè. Ok, n ap genyen D-Mike Optimiste. D-Mike silvouplè, m ap ekri non an chers amis, m ap ekri non an nou menm al ekri l sou YouTube la n ap jwenn li, sipòte l pou mwen silvouplè. Nou genyen frère Rama Adissou. N ap wè m ekri l, ou menm ou va al ekri l sou YouTube la. Nou gen Nathalie Louis, mwen salye Nathalie Louis trè fò pou sipò ke l ban mwen. Mwen wè l toujou gade videyo m yo, li like, li toujou ankouraje m nan yon kòmantè, ok. M toujou jwenn li. Sa fè m salye w Nathalie, ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. Nou gen Maestro Salomon Guitar, se non chanèl li a mes chers amis. Tanpri souple, al sipòte maestro a pou nou. K ap fè yon gwo travay sou YouTube lan e k ap montre, aprann moun jwe gita. E bon, mwen menm, m toujou pran kou e nan travay maestro Salomon ap fè sou YouTube la. Nou menm fè sa. Nou gen Ochri Haiti. Silvouplè al sipòte l pou mwen mes chers amis. M ap ekri non chanèl lan e nou menm al sipòte zanmi yo pou mwen. E m ap remèsye tout zanmi ki kòm. Pou zanmi ki te gade videyo an premye, nou genyen zanmi nou Jesseline Toussaint ki te premye gade videyo a. Menm kote nou lage videyo a pa, li gentan ekri nou pou l felisite nou e pou l ankouraje nou tou. Sa te fè nou plezi e nou salye l e nou remèsye l. Nou gen Victor Pascal, e zanmi pa nou ki sipòte nou. Nou gen Pierre Youli, nou gen Robinski Pierre, Julien Nelson, Silien Jean, Judelka Houssier, e Gerson Cetoute, nou gen Gaius Fenelon, nou gen Pastè Pécilien Geffroy, Nou genyen ankò Ganmèl Magazine. Men chèzami, m t ap bliye pou m te di nou al sipòte ganmèl mwen, Ganmèl Magazine. Silvouplè, al sipòte l, mes chers amis. M t ap bliye l, m t ap bliye l. Zanmi pa m, nou genyen Jesus Léon, nou genyen Bilan Info TV, e Joseph Renaud, nou genyen Cloben Le Maestro, Ginafka Pierre, Sage Sonson, Paola Leguem, Odiles e Andy Predelus. Mèsi, mèsi, mes chers amis. Se zanmi sa yo ki te gade videyo a an premye e se yo menm ki kòmante. Gen anpil zanmi ki sipòte nou, men yo pa kite kòmantè, sa fè nou pa ka konnen kiyès e pa kiyès ki gade videyo a e ki like, ki pataje. Nou ankouraje w, si w ap gade l yon pwochèn fwa, ou va kite yon kòmantè, konsa m va wè kiyès, e nan yon pwochèn videyo, m kapab remèsye w e salye w. Mèsi bokou!